m on boul fanm m ap woule la mesye. Ay serye nèt baz. Tout moun konnen mwen ki posede gwo fanm. Mesye nou wè piti sa n ap gad la? Ou wè lòt semèn nan? Li menm ki pral moute moun nan katye a. Koute m pou piti sa pran baz. Si misye pran kote w e mawozo la. Sa e kè m li ye, li menm ki pral woule moun la menm. Men nèg ki pran gwo fanm. Mwen m pa nan ti bagay sexy, ti bagay piti sa yo m konnen. Bat kò la. E sexy m konn wè lakay ou a menn. Sexy ou konn wè lakay? Wi. E pa timoun. Non monchè, sa pa fanm mwen monchè. On moun yo te pran pou travay lakay pou m pral mete l deyò. Non mesye kite m pale. Wè ti fanm sa m tande ou di m ki te anba lakay la. Kite m pale non menn. On son ti fanm yo te pran pou travay bon map metel deyò sa e pa kot fanm nan menm ti pyel tankou bagay epis wè avwè m kontron fanm men lajè. An e konsa wap pale m mal pa vre? Pale non pale! Ah cheri non. Ann al lave asyèt yo.